Hello, hello la famille, nou salye ou, Sè Maïse Nelson, ou Sè Maïse Global Outreach. Jodi a nou pa pran tan, paske m ka pale, wi, paske jodi a, m nan misyon pou m fè yon bagay m renmen anpil, pale w de Samaritha Global Outreach. Anpil nan nou ekri, mande kiyès ki Samaritha, kisa nou ye, fè nou konnen plis de li. Ebyen, n ap reponn tout kesyon yo jodi a, ok? Nou di w byenveni, mèsi anpil paske w enterese, mèsi paske w ap ede nou fè travay la. Nouvo abòne nou yo, nou di w byenveni, mèsi, mèsi, welcome to the family, byenveni nan fanmi an. E nou salye w Sendomeng, nou salye w New York City, nou salye w, nou salye Ayiti, Ayiti cheri nou an. Tout moun k ap ede nou fè travay la. Ebyen, kisa Samaritha Global Outreach ye? Nou se yon òganizasyon a bi non likratif ki etabli Ozetazini, e nou genyen kòm misyon pou nou ede, motive, vrèman ankouraje fanmi nou yo pou yo monte nan pi wo pozisyon, pou yo kanpe solid nan lavi yo, pou yo kapab fè plis byen, epi pou Bondye li menm li kapab resevwa plis glwa nan men nou. Emèn. E pou pitit li yo, nou kapab byen sèvi pitit li yo. Ki kote non an sòti? Lè m te piti, m te konn toujou ap tande istwa bon Samariten, ebyen, m te panse ke bon Samariten an, li sòti nan yon peyi ki rele Samarita. E nan Samarita, pa gen move anyen. Tout bagay bon, tout moun bon, tout istwa se bèl istwa. Ebyen, gen de lè m konn gen, ou konnen lè w timoun w ap fè dezòd, m konn gen pwoblèm avèk granmoun yo, e m konn toujou di, m pral nan Samarita. E m konn di tèt mwen, e se yon ti kote ke m konn ale pou m jwenn repo, paske la pa gen move granmoun k ap rele nan zòrèy ou oubyen k ap bat ou. So, Samarita vini jodi a, yon kote ke nou vrèman eseye pou nou gen ideyoloji sa a, kote ke tout sa ke nou fè se byen, se sa k fè slogan nou se an nou pa janm bouke fè byen, let's never grow tired of doing good, ok? Nou te kòmanse avèk yon liy de priyè ki vin vini jounen jodi an, nou ka di se fondasyon Samarita, paske yo la, y ap priye pou nou tout jounen an, e y ap priye avèk moun ki rele, ki bezwen èd. Prèske pandan tout jounen an, si w rele nimewo liy priyè lan, w ap wè ke w ap jwenn yon pwogram, w ap jwenn yon moun, depi w pale, w ap jwenn yon moun ki ap twò kontan pou yo priye ansanm avèk ou. Kòmanse a 6 è di maten, nou fini nan zòn 11 è di swa yo. Sa ka rive ke pandan jounen an ou ka rele, ou pa jwenn yon moun, men most likely depi w rele, w ap jwenn yon moun, w ap jwenn yon pwogram ki la. E nou salye tout byenneme ki travay anpil pou kenbe liy sa an fonksyon pandan prèske tout jounen an. Ebyen, aprè sa, nou gen pwogram ki rele Fanm ka jou. Ah, Fanm se ka jou! Se avèk premye pwogram ke nou te kòmanse. E Fanm se ka jou, se yon pwogram, as ou ka imajine, pou lè fanm. E se Ayisyen nou ye, nou konnen pwovèb, fanm se ka jou, li pa mal pou l restore, fanm se ka jou, plis li vye, plis li bon. Ebyen, nou ankouraje medam yo, kèlkeswa kote yo ye, nou gen gwoup ann Ayiti, Sendomeng e osi Ozetazini, kote nou ankouraje yo pou yo kanpe solid, sitou aprè yo sot travèse yon moman ki vrèman difisil, ou konprann? Nou ankouraje yo pou yo kanpe solid sou pye yo, epi pou yo toujou retounen pou y al pran yon lòt sè, pou yo avanse, pa sèlman pou kont yo, men pou yo avanse avèk yon lòt moun tou. Nou fè konferans pou yo, nou ede yo nan tout fason ke Bondye pèmèt avèk ti sa ke nou genyen, ok? Alright, so pou gason yo menm, nou genyen gason ewo, nou rele yo ewo on purpose, e nou fè espre nou rele yo ewo paske nou t ap fè yon sondaj pou nou te wè ki non pou nou ta rele gason yo. Bon, nou te vini avèk gason potomitan, aprè sa yo di non sa pa bon, etsetera. So kounye a nou t ap fè yon sondaj pou nou wè ki non ki t ap pi bon pou gason yo, nou mande yon pil, yon pil fi, etsetera. E majorite fi yo te di gason se chyen. So nou pa t renmen sa ditou, ditou. Se pa fi nan Samarita non, kòmsi an jeneral. E nou pa t renmen sa ditou, ditou. So nou di ok, nou prale nan lòt ekstrèm nan, annou rele yo ewo pito. Ou konprann? Paske nou rekonèt ke Bondye mete ewo a anndan yo deja, e Bondye mete yo, m pa kwè Bondye ta pran chyen pou l ta mete yo nan yon pozisyon ke l mete yo nan Bib lan, pa vre? Pou l ba yo travay ke li ba yo nan Bib lan. So, nou prefere rele yo ewo, e anpil nan yo ke nou konnen, pil papa, etsetera, se ewo ke yo ye jounen jodi a. So, pwogram sa ankò, li la pou mesye nou yo, pou ankouraje yo e pou fè yo konnen ke nou la n ap sipòte yo. Nou gen yon pwogram pou timoun yo ki rele Super Champ, e timoun sa yo, non sèlman nou vle fè yo konnen ke yo deja chanpyon, men nou vle fè yo konnen tou ke yo sipè, se Superman yo ye, sipè ewo ke yo ye. E nou vle pou yo genyen de pli grand vizyon, lè w ap gade, sitou nou plis an fonksyon an Ayiti, avèk Sendomeng, avèk timoun sa yo kote nou ede, gen anpil ki nan lari, gen sa ki gen paran, men paran yo pa gen mwayen pou yo ta konprann. So nou fè sa ke nou kapab ankò nan mwayen ke Bondye mete nan men nou, nou degaje nou, nou fè sa nou kapab pou yo. Nou gen lòt pwogram, men nou pa vle sichaje videyo sa. Si w ale nan website nou, ki www.mysamarida.com, w ap kapab wè tout lòt pwogram ke nou genyen, nou vizite moun nan zòn kote ke nou ye, konprann pote ti kichòy ba yo. Nou gon pwogram tou For the Kingdom, kote ke nou ede yon moun ki santi ke li gon apèl nan ministè, nou ede li fè sans de sa, yon ti jan. Epi nou ede yo tou avèk, paske gon aspè biznis ladann tou, pou konn kijan pou anrejistre l, eksetera. Nou fè tout sa à la gloire de Dieu. Ebyen, dènye bagay mwen ta renmen pataje avèk ou, se kòman ke w ka ede nou, si Bondye ta met sou kè w, pou ede nou nan Samaritan Global Outreach. Ou prè? Ok, ann ale, bon m al montre. Mèsi ankò pou tan ou. Nou vle entwodwi a yon seri de liv ke Bondye pèmèt nou te kapab ekri, e liv sa yo ou kapab itilize yo nan plizyè fason. Ou kapab itilize yo pèsonèlman, ou kapab itilize yo kòm kado, bèl kado ke w ka fè a anpil byeneme. Ou kapab itilize l tou kòm lè w ap fè etid avèk gwoup ou nan ministè lan, lekòl di dimanch, eksetera. E liv sa yo, si w ap achte plis ke 20, ou kontakte nou, n ap di w kijan w kapab jwenn yon pi gwo discount ke sa ke w jwenn nan amazon.com. Depi w ale nan amazon.com epi ou antre non mwen, Maryse Nelson, avèk tit liv lan, sonje Maryse se avèk yon Y, M-A-R-Y-S-E, epi w ekri tit liv lan, bon, w ap wè tout liv sa yo ke m pral montre w la. Premye an se From the Ashes, Lessons We Learn, e se yon liv ki aprann nou kòman ke nou kapab fè fas avèk advèsite e kòman nou kapab prepare pou nou sòti nan pousyè kote ke nou jwenn tèt nou de tanzantan kòm kretyen, kòman nou kapab sòti ladan li avèk viktwa ke Bondye li menm la ba nou. Li gen 8 leson ladan l ke nou aprann, des choses ke nou dwe fè pandan ke nou down nan, pandan ke nou atè a. Gen yon seri de bagay ke nou dwe fè, yon seri de rezònman ke nou dwe genyen ki pral pèmèt ke non sèlman nou pwodui pandan ke nou atè a, men lè nou sòti, n ap gen yon bagay kenbe nan men nou ki montre ke nou pa t gaspiye tan nou, epi n ap sòti pi fò tou, pi solid, e n ap prè pou nou kapab lonje men pran on lòt li menm ki atè e ki petèt pa konnen li menm kòman pou l jere sitiyasyon an. Nou wè ke li menm li an anglè. Ebyen nou gen vèsyon fransèz lan pou ou tou ki rele Renaître de ses cendres en huit leçons, se egzakteman menm bagay la men an fransè. Epi tou nou gen jounal ki rele Fanm se Kajou, Thoughts of a Warrior Queen. Sa a ki sa l ye? Se yon jounal kote ke ou jwenn ankourajman nan kòmansman, epi apre sa nou dirije w ou menm pou w ekri ladan li. W ap ekri sa ki enpòtan pou ou. Li gen dwa se istwa lavi w ke w kòmanse ekri ladan l. Ou gen abitid kounye a pou w ap ekri chak jou. Ou gen dwa ekri bagay ki pi enpòtan pou ou. Ou gen dwa ekri yon seri de vèsè oubyen pòsyon nan Bib la ke w pi prefere e ou kapab kite sa pou pitit ou. Ou gen dwa se konsèy ke w met ladan l ke w kite pou pitit ou. Gen dwa se leson ke w aprann nan lavi a ke ou kite ladan l kòm yon souvni pou pitit ou, eksetera, eksetera. Men se yon bon bagay ke li ye lè ke avèk disiplin ou pran desizyon pou w ekri yon bagay chak jou. Sa bon pou sèvo w, li bon anpil, anpil, anpil pou mach nou kòm kretyen. Epi nou genyen youn ke m renmen anpil, anpil, se yon lòt jounal ankò ki rele Lest I Forget, Counting My Blessings. Chante ki di, Compte les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nombre en est grand. Ebyen nou ka di, zouti sa a se chante sa a nan fòm liv, kote ke ou pral fè aksyon ke chante a mande pou nou fè. Souvan nou chante chante yo, men yo pa vrèman vle di anyen pou nou. Men lè ke yo pral ede w vrèman, se lè w kapab mete mo yo an aksyon. Se lè w ka byen konprann kisa mo yo gen pou yo di a lavi w, a sitiyasyon ke w ladann nan moman an. Ebyen, nan jounal sa a, ou pral ekri tout gwo benediksyon ke Bondye fè pou. E m di gwo, pa gen piti non, men ou konn sa m vle di. Gen sa ke nou bay plis pwa ke lòt, men tout benediksyon Bondye se gwo bagay paske nou pa ka fè anyen pou tèt nou. Ebyen, tout benediksyon ke w pa t atann ki t ap vin jwenn ou, epi l vin jwenn ou, ou leve konsa nan yon maten, epi yon moun vin pra frape pòt ou, bo, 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 li pote yon bon nouvèl ba ou, yon bon bagay ba ou, sa se yon benediksyon ou pa t atann, oubyen yon bagay ke Bondye fè ki vrèman etone w. Ebyen, pandan tout ane a, ou ka deside pou w fè sa, epi w ekri nan liv sa chak benediksyon ki vrèman fè tèt ou vle pati, e w ap konte yo, e ou p ap bliye yo. Lè a rive nan fen ane a, w ap repase tout sa ke w te ekri yo pou w wè kòman ke Bondye te beni w, kòman ke Bondye te pase avè w vrèman. Petèt se yon aksidan w ta pral fè, ou te manke fè aksidan, men Bondye voye zanj li pou l pa kite aksidan an rive. Ebyen, ou gen dwa bliye sa. Si sa rive an janvye, ou gen dwa an desanm ou bliye l. Men si w ekri l, ou p ap bliye l. Ou ka imajine ou gon dosye konsa pou tout yon ane, pou dezan, pou twazan. Sa ekstraòdinè, wi. Ebyen, se sa liv sa pèmèt ou fè. Epi ladann tou, gon kote pou ekri tout priyè ke w ap fè, oubyen priyè ke w vle mete ladann. Ou gen dwa gen priyè w ap fè pou timoun yo. Gon moun ki ka mande w priye pou li. Pou w pa bliye, ou ekri l. E fason sa, w ap genyen liv sa nan men w chak fwa w ap priye nan tan pèsonèl pa w, epi w ap ouvè l pou wè, oke, fò m priye pou moun sa, fò m priye pou sitiyasyon sa, o, fò m priye pou bezwen pèsonèl sa, eksetera, eksetera. E gon kote tou, lè ke Bondye reponn priyè sa, gon kote pou mete dat la, e gon kote w ap mete dat ou te kòmanse ap fè priyè lan tou. So, se purman, purman, chan sa, konte byenfè Bondye, mete tout devan zye nou, mete yo kote nou ka wè yo, nou ka li yo, epi w ap wè konbyen yo anpil, e sa pral ede w tou, paske lè w gade tout benediksyon sa yo, epi w konpare l avèk pwoblèm ou genyen yo, w ap wè ke Bondye gran nan lavi w tout bon, e ke Bondye, li gen anpil, anpil bagay li fè pou ou ke souvan ou ka bliye si w pa ekri yo. E finalman, nou gen liv sa a li menm ki yon liv, se pa pou mach espirityèl nou, men se yon liv si w ap travay nan home care, si ou gen yon ajans, if you have an agency, for example, se pou ede anplwaye yo pou yo pi byen konprann kisa home care ye, kisa travay avèk yon pasyan vle di, kisa konpayi an vle di, eksetera. So, se yon liv ki dekri twa antite ki involve nan home care la, ou gen konpayi an, ou gen pasyan, epi ou gen travayè a, e ki dans yo dwe fè youn avèk lòt pou fè si ke yo chak jwenn sa ki esansyèl pou yo jwenn nan relasyon an. Si w gen yon ajans, mwen rekòmande liv sa kòm yon referans pou tout anplwaye w yo, epi tou kòm yon zouti ke w kapab itilize pou oryantasyon, lè ke w ap fè oryantasyon oubyen pou in-service, ok? Si w konnen yon moun ki gen yon agency oubyen ou konnen moun k ap travay nan home care, ou kapab ba yo referans liv sa pou nou. Anpil ane eksperyans mwen kòm fizyoterapis ede m pou m te prepare liv sa a pou nou. E chak liv ke w achte, chak purchase ke w fè, ou ede nou pou nou bay timoun manje, ou ede nou pou nou voye timoun lekòl, ou ede nou pou nou fè byen, e li ede nou pou nou kenbe pwogram Samarita yo ouvri pou nou kapab sèvi plis moun. Mèsi anpil. Sonje tout liv sa yo w ap jwenn yo nan amazon.com. Sonje pou mete non mwen Maryse Nelson. E finalman, si Bondye pouse w pou w beni nou avèk yon donasyon, ou kapab voye l pou nou nan Zelle. W ap itilize imèl samaritaglobal@gmail.com. Nou resevwa Cash App nan siy dola Samarita. E si ou ta prefere lòt opsyon, imèl nou nan samaritaglobal@gmail.com. N ap twò kontan pou nou antre an kontak avèk ou, pou nou kapab di w ki lòt opsyon ki egziste pou nou menm. E si ou lokal nan zòn Kissimmee, Orlando, nou resevwa donasyon tou an fòm de manje, rad, eksetera, paske nou fè bwat tou pou nou voye bay byeneme nou yo lè ke sa posib. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. Ebyen, mwen di Bondye mèsi pou ou menm ki te ba nou ti tan sa a. E gen anpil, anpil anplis ke m te ka di w, men vrèman m respekte tan ou. Ou kapab ale nan website nou, ou kapab jwenn nou tou nan rezo sosyo yo, anba non nou, Samarita Global Outreach, oubyen anba non pèsonèl pa m, Maryse Nelson. Si w ta renmen ekri nou, samaritaglobal@gmail.com. Nou remèsye w anpil, nou di w mèsi. Ede nou pataje videyo sa yo, subscribe, abòne a chanèl la, e fè ke plis moun kapab beni e nou tout nou va kontan ansanm, pa vre? Again, mèsi anpil. Sè Maryse Nelson, Samariza Global Outreach. An nou pa janm bouke fè byen. À la prochaine. Bye bye.